E nan travay mwen ye la, m tou pwofite fè yon ti vlog, yon ti vlog pou nou, yon ti videyo pou nou. Li m ap entwodui nou iPhone 11 lan, e li k ap pale nan moman an. M gen depi kèk mwa wi. Premye jou l soti a m tou achte l. Sa e AirPod li. Kas san fil. Kas la sèlman 173 dola ameriken kas la. E sa li menm se li k iPhone 11 lan. 3 kamera. Sa nan 1300 dola ameriken. M tou peye l kach, se yon bòs mwen ye. Ou konprann? Paske si w nan achte bagay a kredi, apre sa, ou konprann, li gen dwa koute w 3 fwa kòb la. 3 fwa kòb li koute w lan, paske y ap pran taks sou li, 2 zan, ou konprann, ou annik peye l kach ou fini. E but, videyo sa a m fè pou nou e konsènan sa k pase nan prizon Gonayiv la. 315 jèn gason, yo pase sou 11 fi. Te gen 12 fi, men yo pase sou 11. Douzyèm nan k fè yo pa pase sou li, e li k te majò kote li ye a, nan prizon fanm nan. Epi, mari l te nan prizon an tou. Mari l se li ki majò nan prizon gason an. Anpil goumen ki fè nèg yo pa pase sou fanm sa a. Bon, fè yon sèl fanm yo pa pase sou li. Men lè w divize 315 pa 11, li ba w 28, e vin ret 5 ankò. Sa vle di 28 nèg, chak grenn fanm, 28 nèg pase sou li. E si nèg yo ap double ankò, m pa bezwen di w, si y ap triple ankò, ou konn prizonye sa yo gen lontan yo pa koupe. E yo pa benyen tou. Ou konprann sa m vle di w? Sant anba bra yo, sant djòl yo, pi plis may moulen ki nan grenn yo a. Medam sa yo pase yon move kadè. Li pa posib nan peyi. Kòman fè yo mete fi a gason menm kote nan prizon? Te dwe gen prizon fanm apa, prizon gason apa. Menm lè yo separe, sa pa t sipoze fèt. Men medam sa yo jwenn mesye. Men, se pa yon bouzen konn ap resevwa 100 gason nan jou, men lè se vyòl li ye, l diferan, li kont volonte moun nan. Men de bagay Ayiti. Ou wè peyi Dayiti se yon peyi pou moun pa viv ladan. Se yon peyi pou moun kite. Li enposib. Nenpòt sa w ye Ayiti, kit ou te fanm, ou te medsen, nenpòt vakabon an ap kenbe w nan lari al fè kadejak sou ou wi. Swa l rantre lakay ou l fè kadejak sou ou. Sa fè, hum! Yon moun fè kou konnen w kite peyi Dayiti. Ayiti e pa kote pou viv. Kite l, lè l bon wa tounen. Si l ap bon. Babay, a la pwochèn. Pa bliye share videyo an, like, comment, epi pataje l bay zanmi w. Babay, tchaw tchaw, a la pwochèn.